10 000. 10 000 dola? 10 000, m ap ba ou l, m ap redi tout bagay, pa gen kou lafen non. Konsa. Kounye a menm, mare mare kou lafen sa. Paske yo wè m deja nan kou. Kiyès sa? Se mwen. Antre non. Oh. Oh, sa k gen la menm? Chita non. M pa janm wè w non, sa k pase menm? Nèg la menm. Oh, men ou pa pase m vizit menm, kòman w ap jere bagay polis la la? Mwen pa gen tan monchè, ou konnen jan peyi nou ye men, anpil vye bagay nou, dèfwa menm nou santi nou ta dekouraje men tèlman bagay la danje frè, men kòm se peyi ou oblije. Se vre men, la m ap tande men m ap fè jounal men m tande anpil bagay k ap pase men. Ah danje frè. Monchè bagay yo danje vre men. Men ou konnen se peyi nou men, nou oblije men. Wi. Aprè sa men, m te byen bezwen w wi men. M ta pral nan komisarya la men, gon moun pou m fè plent pou li men. Kòm ou vin la men, m panse m pap bezwen ale ankò men, w ap tou fè sa pou mwen, pou mwen. M bezwen jis ale pou ou wè m la avè w monchè, ou konnen bagay yo. Se nan komisarya m ap antre soti monchè. Tout sa w bezwen ou ka rakonte avè m monchè. Monchè men, li t ap vrèman enpòtan men, m pa bezwen al anba ankò. Menm ou menm m panse ou ka vin arete moun nan pou mwen tou. On manda m bezwen fè men. Pa gen pwoblèm monchè. Sèl ban m jis ban m bagay nòt bagay moun sa, ban m foto l, papye bagay sa yo, m ap regle sa pou ou. E vre men? Wi. Monchè men li t ap byen enpòtan wi men, paske moun sa men ap fè anpil krim men. Fè anpil bagay men, l ap touye. Wi. Nayou? Oh, sa li fè la? Kòman sa menm fè la? Se bezwen m bezwen wi. E pa m bezwen m jere pou ou, m pote fòmasyon ba ou. Yon misyon? An? Ou sonje si nou gen misyon ansanm? Kòman sa? Pou fòs bagay ou rele mesye paske ou di sou mwen. E ou konnen yo pa verite. Mwen menm wi. Wi, se ou. M pa twonpe de moun. Se ou menm Cindy. M pa twonpe de moun. Sa vle di ou gen kran ou vin la wi, m te wè nan mesye mwen ou konsa deja wi. Mwen menm, mwen sa m pa di mesye a non menm. Bon m konnen nou gon misyon ansanm. Ou pa di sa. M pa di mesye a non, m pa konn bagay sa. Ok. Ou pa di mesye a non. M pa di mesye a non. Ok. Ok. Kòman misyon ap mache? Kòman misyon ap mache? Se yon kesyon m poze w. Ok, ok. Bon m di w enfòmasyon m te ba w de kòman misyon ap mache. Pa byen la, pa byen la. Ale. Jan m wè la mesye a bò lapolis wi. Paske m wè li pa janm rete pale de m ap bay sèvi a pou ki bagay w ka rete konsa l ap pale de bagay w ka rete konsa si lòt bò sa w fin fè a la anba kòd w ap evite. Paske nou Kisa m fè? Ou wè, ou wap pale anpil la ou di m di m di anpil bagay m di anpil m di anpil bagay de mesye a, men ou pa konnen ou pa menm konnen e pa nan tès mesye a pase paske li tande anpil bagay de Tès? Mesye a. Tès ou tès la pou rive jis la pou m mete m deyò lakay li? Ou poko ou tès? Hein? Oh, moun sa deyò nan prizon monchè. Moun kap fè koz bagay konsa monchè. Pa viv nan sosyete a. Tèt chaje men, monchè men, fò m fè sa men. M ap voye dosye moun nan ba ou men pou tou fè sa pou mwen men, ou konprann? Monchè men, bagay sa, bagay sa. Menm bagay sa ban m pwoblèm men, ou konprann? Li ban m pwoblèm. Dèfwa, m tande moun sa nan anpil twòp bagay men. Pa gen bagay non men. Son moun ki danjere anpil monchè sa. Monchè men, tèt chaje. Monchè. E sa la menm? Sa men li. Oh, kouzin mwen men, sa w vle di m men. Oh, m panse se w wi men. Men kouzin mwen men. Mwen se w la avè w anpil. Kounye a e la, e la li avè m men. Eh? E la li te avè m. Li pa fiyanse? Non, ou konnen men, depi lè l te fin bay vagabon la men. E bagay lekòl li m fè l pran men. Ou konprann. Ou konprann? Depi lè l te fin bay vagabon la men, se bagay lekòl li m fè l pran, l ap regle bagay lekòl li, konprann men. Alèz. Men m panse men, ou pa pale avè l, ou pa gen nimewo l men. M di w m te kontre avè l yon fwa e m jis pran nimewo l. M kòmanse pale avè l. Ah, enben, pa gen pwoblèm non. Monchè, men. M pa rete non men. Ou gentan ale men. M gon bagay m pral regle la, yon dosye yon moun ban m fè pou li la, m pral regle. la ansanm ankò, m twò prese, man. N ap fè sa yon lòt lè, man. Bon, n ap fè sa yon lòt lè. Men pa gen pwoblèm non, man. N ap pale sou bagay m di w yo, man. M ap voye tout bagay yo pou ou. Yeah. Misye, cheve vin la, man. Dat m pa wè misye, man. Sa ap touche bagay pou mwen. Sèbi a anba kòd. Sa vle di ke yon tès ki rive nan nivo sa. Pou moun nan pran m, li mete w deyò lakay mwen, ou pa bezwen vin la ankò, ou pa bezwen mete pye w lakay mwen ankò. Sa vle di sa se yon tès. Pou mwen, jan de tès sa yo mwen, m pa feel yo menm. Non, m pa non, m pa konnen. Bon, mwen m si w ta konn koute sa. Depi w wè ou te gentan kite misyon sa nou t ap fè ansanm nan, w ale lakay mesye sa, m te gentan konnen w ap di tout bagay. Pa gen anyen w p ap di. E pa pou sa, pa pou sa monchè. Oh, gen lòt bagay. Epi, m gen lòt bagay pou m di w ankò. Kisa? Mesye a pa mete w okouran ke l ap chache de sè l? Wi. Mesye a mete m sou kou sa wi. Oubyen li di. M gen yon sispisyon, m gen yon sispisyon kiyès li se. Paske, avan, avan yè konsa li montre m de foto, yon foto, epi li voye yon seri, yon seri dokiman ban mwen, men m pa wè non yo. Li montre m foto yo kòmsi se nou menm ki sè, ki sè la. Nou menm? Ah! Ou konnen nou gen moun rich nan fanmi nou? Oh! Sa ka rive nou pa konnen mwen. Depi aprè m ap panse a bagay sa, m santi se nou menm. Paske foto sa menm, m pa ka sonje, m pa ka sonje kilè foto sa te fèt men m pa ka sonje. Men lè m lè m gade foto m santi se nou menm menm. Sa se tansyon nan tèt ou sa ye tande. M pa kwè yon bagay konsa ap janm rive. Kote kote mwen jwenn yon gran nèg nan fanmi nou piti? Kounye a pou nou ta sè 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 mesye Vincent. Mwen bagay sa menm si wè menm si wè si m ta fè yon rèv bwè bagay sa mwen vle viv. Mwen vle viv. Mwen m pa pretann m pa chanje m pa w pa chanje m di w mesye a bo plis pa chanje jan w pale avè l. Mwen tou kontinye fè travay ou. Yeah. Daprè sa sè m sot di m la. Banm fon bagay. Mesye a pran polis. E pèsonn pa konn sa sak nan yo la non. Franchman. Ok, fòm ta mal fè. Mesye pèsonn ale. Antre. Bonswa. Bonswa, chita. Konbyen fwa pou m di w ou pa bezwen vin la ankò? Konbyen fwa pou m di w sa? Ou oblije fè m nan eta parèy? Non, m pa ka ap di w sa plizyè fwa menm. M pa ka ap di w sa plizyè fwa. M di w pa vin la ankò, se atò w ap vin lakay mwen, sa k pase menm? Bon, menm si w te fè m wont pou mete m deyò lakay ou, m vini kanmenm paske m bezwen w. Sa k pase? Mwen gen bagay pou m pale avè w. Kisa w genyen enpòtan konsa pou w pale avè m pou se lakay mwen w vini? Ou pa ka rele rele m epi bon m pa ka pran apèl m pa ka pran apèl. Ane pase m konn wè ak apèl la ki fè ke m deplase. Men di sa w ap di a vit paske m pa ka wè w fè anpil tan lakay mwen la gen gen moun ki konn vin kote m la sou lakay mwen la y ap gentan wè solisyon an. Kòm m wè ke tout sa yo di sou mwen yo vrè, wi m fè yo byen, ou pa ou pa just mande m pou m pale, pou m eksplike w kisa k pase, ou jis kwè. Ok. Sa m vin di w la, èske jan yo di w la, yo di w konsa wi, ou menm ou panse, men yo pa di w wi, m panse yo panse sa, ou di wi, sa k di m se sa mwen tou di w la. Èske w panse ke se mwen menm ki ta fè yon bagay konsa? Bon, m te fè yon sipozisyon, men m pa di w se ou ki nan fè sa menm non. Paske si w ap enplike nan tiye moun, sa vle di e pa ti kidnapin ou pa ka fè. E sa se sa k fè m te fè yon sipozisyon. Ok, èske w pa ta renmen konnen kiyès ki te kidnape sa? Oh, kòman m pa ta renmen konnen? Se tout plezi pou m ta renmen konnen, men m panse ke se pa pou sa w vin la. Èske se pou sa w vin la? Si m pa t vin la pou sa, m pa t ap janm la. Èske w pa ta renmen tou jwenn sè w yo ke w ap chèche a paske w te mete m sou kou an pou m te pou m te kapab ede w chèche yo? Se vre. Ou pa ta renmen jwenn yo? Bon, M ta renmen jwenn yo paske ou konnen se tout plezi m sa pou m te jwenn, pou m jwenn sè m yo. Men, m panse ke nan moman an la, m pa tèlman sou sa, paske se bagay arestasyon m ap regle, ou konprann? M ap regle bagay arestasyon. Arestasyon m? Poukisa? Poukisa arestasyon m? Pou sa w fin fè la, ou panse ou pa pral nan prizon? Ok, kisa m fè? Moun nan jis di w yon bagay ou pa konnen èske se verite ou pa. W al fè bagay sa a la, bat pou se fè ou ka al nan prizon. Bon, Sendy di m. Oh, Sendy. Bonswa. Sa fèt? M la wi. Poze. Poze. Bon, kòman w ap fè menm? Anyen non, m ap fè kòman w ye, m pa janm wè w. Anfòm. Ah, e kòman w ye a bagay lekòl la menm? M pa anfòm gras a Dye, m pa anfòm. E ou menm? Mwen, ou konnen m gentan fini. Nan lapolis la bagay m poze, bagay ti kras ti kras k ap pase. Ou konnen jan peyi nou ye. E ou pa t janm di se, e, enpresyon se te kouzen w li te ye. Mwen pa t janm di sa. Ou ap kache m bagay? Non. Zanmi. Mwen se bèl fanm k ap fè tou. Ki bò? Zanmi. Ebyen, lè w te vini menm, kisa w panse ou ka renmen demen? Mwen poko panse a sa non, m ap regle a bagay mwen toujou lekòl la, ou konnen. M pral regle bagay pou mwen sa m ka fè. Mesye tou reflechi, pa chwazi nenpòt bagay, konprann? Dakò. Ok, mwen m pa monte non, m pral regle yon bagay devan, n ap pale toutalè. Dakò. Ou konnen m gen telefòn, n ap pale sou WhatsApp. Dakò. Alright, tchao. Tchao. Li pa menm wè kò a menm. Kote w jete kò, kote nou jete kò kò. Se la pou w wè a wi. On moun di w sè l mouri epi menm kò l pa wè. Ou ka jete kò a nan ravin. Kòman pou m fè jete l? Ou pati avè l? Mesye Wilson, gen bagay ou pa di ok. Gen bagay ou pa di. Paske w wè, w ap chèche mete lapolis men bagay la pou pa di se pa ou menm ki ame. Paske Sendy ou pa konnen ni an ni an peti sa w ap fè. Ou pa konnen kisa Sendy ka fè. Alò, ou konn Sendy? M pa di m konn Sendy. Epi tou, sa w vin di a ti vit pou ka ale. Fernando, èske ou pa ta renmen konnen kiyès ki te. Mwen konn ou deja, m ta renmen konn tout bagay sa yo men ou pa konnen yo, ou te di m ou pa konnen yo deja men m pa panse ke ou ka poze m kesyon sa ankò. Enben, pou w jwenn tout bagay sa yo, w ap oblije fè m konfyans a nouvo. Paske m p ap travay ak moun ki pa fè m konfyans. Kòman pou m fè w konfyans la? Wi, w ap oblije fè m konfyans a nouvo, w ap refè m konfyans ankò. Sinon, nou p ap ka. Paske nou gentan jwenn tout rezilta yo deja nèt. Ki konfyans m pral fè w la? Oblije w ap fè m konfyans. Jan w te fè m konfyans lan antanke sè Bia, ou te konn vin lakay ou, moun yo te fè w konfyans. Paske kounye a se kraze yo bezwen kraze amitye. Ou wè sa yo vin di w? Paske yo gentan konnen depi yo di w sa w ap kwè. Sa vle di, ou pwofite de okazyon ke nesesite ke m genyen an pou di ke pou m fè w konfyans, pa vre? Pandan se tan w ap fè tout bagay sa yo. Ou pwofite de nesesite m genyen an, pa vre? Bon, m panse sè Bia m pa ka pale anpil, si w vin di m yon bagay, se di m li pou w ka ale, ok? M pa ka pale anpil. Ok, ou pa ta renmen konnen yo? Ebyen, wi, se sa m vin di w. Kòman w pa prete a? Bon, ou vin di yon bagay ou poko di l epi se sa w te vin di m. Oh, m pa sou kondisyon wi. Si w pa dakò kondisyon, w ap konnen. Men, se pou di m ba yo, sa depan de jan enfòmasyon. Sa depan de jan enfòmasyon an tonbe a. Bagay gratis. Ban m, m ap ba w. Kisa w vle m ba w? Lajan? Konfyans a nouvo. Bon. Pito w mande m lajan tankou w mande m konfyans paske m tande non w twòp. Si se lajan li ki lè m te antre anndan la m ta pran kòb pou t ba w. M pa bay pwoblèm lajan. Mwen renmen lajan. Enben, ala koze w yo. Ok. M panse ke yon jou kanmenm w ap konnen tout bagay. Mwen prale. Dakò. Kèt. Ki tenten m fè la? Se pa m pa di l ba yo. Tchanpans. Fò m rele pou li. Si m di l konn tout bagay sa yo. E mwen m deja konn tout bagay sa yo. Kèt fò m rele pou li. M pa kite bagay sa konsa. Ki kaka m fè la osi? Sa k genyen? Kòman w ye? Mwen anfòm. Mwen anfòm vre wi. E fòs mwen ti bay mesye Johnson di mwen pa anfòm. Franchman m pa anfòm. Ok. Ban m di w, ou konn poukisa m kanpe w la? Non. Bon, ou konn sa w fè m pa konn poukisa. Kisa w bezwen menm di m? Monchè. Chak jou w ap poze m kesyon sa. M ta renmen reponn ou jodi a vre. Men malerezman m pa gen tan pou sa. M pa gen tan pou sa. Ban m di w yon bagay. Se yon pwopozisyon m gen pou ou. W ap fè yon ti bagay se paske m di w. M pral rele mesye Vincent la. W ap di l ke ou kòmanse yon ti tap di yo. Ou konnen ou masin di yo fè kòkòday yo kounye a pou yo bay manti sou ou. W ap rele w ap di konsa tout sa w t ap di yo se pa vre. Se sa m fè pou ou? Se sa w fè pou mwen? M p ap janm fè bagay konsa. Ala yon kont kiyès k ap pale pou mwen? Se peyi a. Ban m di w yon bagay. Èske w ap fè sa? Non. Ou p ap fè sa? Non. Hey. Ou p ap fè sa? Retire zam ou sou mwen, wi. Ou p ap fè sa? Retire zam ou sou mwen. Di m w ap fè sa la kounya la epi w rele mesye Vincent pou fè sa pou mwen. Rapid. Dakò, m ap fè l. Pran telefòn ou vit. Rele mesye Vincent. Mete l sou splikè. Rele. Alo? Kouzen. On bagay m ap di w wi. On bagay de fè biya. Sa k pase? Sa k pase? E tout sa m t ap di w yo. M soti nan lari a la, e pou mwen fè m ap fè. Fè biya, pa fè sa. Kòman, kòman sa? M pa ka konprann sa w ap di a non. Li pa fè anyen vre. M pa ka konprann sa w ap di a. Kilè lè m nan kay la, n ap fin pale, dakò? Dakò. Dakò. M fini wi. Ou fini? Wi. Ou fini men ou poko konnen kisa k pare pou chen. M tande li di konsa lè nou rive lakay n ap pale. Ban m di w. Si w panse lè w rive lakay ou, ou pral chanje ide, ou pral di lòt bagay, w ap chire, ou p ap ka konn tande. W ap chire. Ou wè lakay ou an, m mete yon kamera lakay ou. Kisa w fè? M mete yon kamera anndan lakay nou, epi kamera a m ap kontwole l lakay mwen. M lakay mwen, m ap kontwole l. Sa vle di ou pa gen enterè pou chanje langaj, ou dwe di sa w sot di yo la. Ou ka fè tout bagay sa yo. Ale, konnen. Epi deplase. Se mwen yo rele sèvi a. M pap di sèvi a, se mwen yo rele Nayou a. Ap fè nou tout kite, tout moun ki kanpe kont mwen, n ap peye m sa.